What's up, what's up tout moun, byenvini nan nouvo videyo e nan videyo sa a nou pral wè ansanm pozisyon ki te fèt pandan semèn nan. Nou pral pale, nou pral sanse wè 4 pozisyon, men mwen pran 3 sèlman ladan yo. Gen youn mwen pa pran paske li pat, se pat sa m t ap atann nan market lan. Pa kont, mwen still gen moun ki pran, gen moun nan kominote a ki pran, ki te nice, and nou pral wè yo ansanm. Premye pozisyon an, se te madi, ok? Lendi pou mwen, te gen yon trade ki te vin play out nan afternoon session byen ta, so ki pat vrèman mache ansanm avèk timing mwen, donk m pa menm bezwen pale de li. Men nan madi, nou ta pral gen yon bèl setup ki ta pral fèt, ok? Nou ta pral gen, nou ta pral sanse genyen NQ ki ta pral pran Asian Low. La nou ta pral gen sweep lan ki fèt sou NQ. Nou pral gen Asian Low a ki sanse pran sou NQ. Nou pral gen Asian Low a tou ki pral sanse pran sou ES. Pa kont, YM, li pat gen ase fòs, li pat gen ase anyen ki te pou drive li, ki te pou fè l pran Asian Low. Donk nou konnen ke mouvman sa, se li menm ki sanse divergence. Se relative strength analysis, lè ke ou pran 3 asset yo ki korele pozitif, ou deside mete yo ansanm pou kapab jwenn yon biyè direksyonèl. Ok? So, la mache a fè priz likidite sou ES, fè l sou NQ, but nou pa fè l sou YM. Donk, an kèlke sòt, YM se te weaker asset lan, se te weakest index lan. Mentnan, nou konnen ke konfimasyon an, le pli souvan se nan lower time frame nou pral pran, ok, swa nan M5, swa nan M1, swa nan nenpòt ki time frame, sa pral depann de nou menm, ok. Vrèman, time frame, sa depann de chak moun, chak moun ap gen preferans pa yo, sa yo pi renmen, sa yo pa renmen, ok. Pa kont, mwen menm, zye m te sanse rete sou imbalance M5 sa. Ok, zye m te sanse rete sou imbalance M5 sa pou m te wè èske mache a l ap gen ase konviksyon, paske m toujou di nou, sa ki konfime priz likidite a, sa ki konfime divergence la, se konviksyon. Fò market la montre konviksyon pou l ale nan direksyon opoze a. Which mean, zye m te sanse sou imbalance sa, m t ap rete tann pou mache a montre m ke li vle inverted li. Paske tan ke mache a pa inverted li, la m gentan play out twòp, tan ke mache a pa inverted li, se sanse li poko montre m ke gen ase konviksyon. Ok? Mentnan, otomatikman mache a vin inverted li, kisa nou sanse genyen? Nou sanse genyen sa kòm mitigation. Nou sanse genyen sa kòm mitigation ki kreye. Pa kont, yon moun ki t ap trade li nan M1, t ap gentan jwenn petèt yon entry pou l te pran. Men la, nan M5, vrèman sa ke mwen menm mwen t ap tann nan, se te inverted la ansanm avèk mitigation nan. Ok? But divergence lan, li di nou ke mache a sispann desann. Men, sa ki enpòtan pou nou konnen, se ke divergence, relative strength analysis, se lè ke ou fin analize mache w, epi kounye a w ap rete tann konfimasyon pou konnen èske ou vle, bon, depi avan sa ou fèt, fòk ou deja konnen èske ou vle buy market lan oubyen èske ou vle sell market lan. Èske ou vle ale to the upside, èske ou vle ale to the downside, èske ou gen likidite, èske ou gen imbalance, èske ou gen whatever konsèp ou gen an, men li enpòtan pou toujou gen yon biyè avan menm konfimasyon yo play out. Se pa konfimasyon ki pral di w kote pou ale. Ou deja konn kote ou vle ale, epi w ap rete tann konfimasyon yo pou derape. Ok? Donk, avan priz likidite sa yo fèt, avan divergence sa yo fèt, fòk ou te deja genyen biyè pou ale to the upside. E se youn nan rezon ki fè ke m di nou gen 4 pozisyon nou pral pale de yo, men gen youn mwen pa pran. E rezon prensipal lan, se paske se pa t sa m t ap atann. Mwen pa t wè mache ale to the upside egzakteman nan moman l t ap fèt lan. Ok? So, nou pral gade yo ansanm. And then, kisa ki sanse fèt la? Nou jwenn mache a ki retounen, ok? E se sanse la ke m pral pran pozisyon sou ES, ok? Malgre se YM ki vrèman provide pi bèl price action nan, ok? Nou wè ke mache a la retounen sou mitigation nan, ok? Men se sanse sou ES ke m t al pran trade la. Kijan m te pran trade lan sou ES? M te kontinye ap gade divergence yo, m te kontinye ap gade kijan tou lè de market yo ap play out. Pa kont, ES, mwen pa rive catch li la, men li te kite imbalance M15, ok? Li te kite imbalance M15, e se la mwen pral play kontinyasyon an. Mwen gen divergence ki fèt nan sesyon m nan, mwen gen priz likidite an, and se la kounya mwen pral play kontinyasyon an. Kote ke mache a pral kreye imbalance avèk senkronizasyon, sètadi imbalance sou tou lè 3 asset yo, e otomatikman ke mache a rive nan imbalance lan, se la kounya mwen menm m pral chèche wè pa ki mwayen m ka rantre nan trade sa. Mentnan, ta pral gen yon priz likidite anndan imbalance sa, divergence anndan imbalance sa pa rapò a NQ, ke m p ap twò rete sou li. Epi, mache a ta pral bay yon reyaksyon. nan inverted imbalance, ok? Otomatikman ke mache a fè mouvman sa, m di ok, la mache a sanse prè pou l ale to the upside. Ok? Jan m di nou an, YM se te stronger asset lan nan moman divergence lan t ap fèt, men pa la suite, m kwè se ES te vin parèt stronger ke YM. So, mwen te deside pran pozisyon sou ES de préférence, olye de YM. Ok? Donk la, kisa nou pral genyen? Nou pral gen inverted imbalance. Mentnan, stop loss mwen te lejèman anba imbalance sa, poukisa? Pou m te bay market lan ase espas pou l te kapab play out. Men yon fwa ke mache a ban m premye reyaksyon an, m te sanse, vwala, yon fwa ke la mache a bay premye reyaksyon an, m te sanse vle plase pozisyon, I mean, monte stop loss mwen bokou pi wo, paske otomatikman ke mache a fè sa, li endike m ke, ok, li prè pou ale to the upside. So, jan nou wè a, mache a te vini trè pwòch stop loss mwen. And m panse ke si nou wè pozisyon an, paske m te voye l, mache a te vini trè pwòch stop loss mwen, men le fè ke se tout imbalance M15 lan ke m gentan konnen ke ki pou respekte pou mache a ale nan direksyon m. Donk, m bay mache a ase espas la, nenpòt kote l vle a, pou l kapab vini nan imbalance lan, and pou ale to the upside. Ok? And then pa la suite, lunch ta pral fèt, mache a t ap toujou ale nan direksyon m, li rive tou pre stop loss mwen, and li ale nan direksyon m pou ale pran high sa yo, ok? E jiskaske mache a kreye yon nouvo high pandan jounen an, and tou lè twa endis yo te kontinye ale to the upside. Pozisyon sa, mwen pataje l nan Telegram, mwen pataje l sou channel Instagram, mwen pataje l sou channel WhatsApp lan tou. Mwen pataje l sou tout channel yo. Mwen montre nou kote ke m te pran pozisyon an sou ES. Sa se te pozisyon ki te sanse fèt nan madi. Mentnan, nan mèkredi, kisa ke nou ta pral genyen? Nan mèkredi, nou ta pral gen yon lòt divergence ankò ki ta pral fòme sou tou lè twa asset sa yo. Se te yon bearish divergence, ok? Se te yon bearish divergence e se te yon divergence tip C ke m te gen dwa di. Se te yon divergence tip C. Pou moun ki pa konnen kisa ki yon divergence tip C, mwen gen videyo a sou channel lan, nou ka al gade, ok? Sa nou te sanse genyen la, nou te sanse genyen YM ki ta prale to the upside, ok? Nou wè ke la YM ki sanse ap kreye nouvo high, ki ap pran Asian high, ki ap pran London high. Pa kont, NQ pa kapab, pa kont, ES pa kapab. Donk, otomatikman ke mouvman sa fèt, mwen konnen ke, ok, gen potansyèlman chans pou nou genyen yon bearish price action, pou nou genyen yon mouvman ki prale to the downside. Mentnan, le truc c'est que mwen te focus anpil sou YM pou l te montre m ke men a ki moman ke l pral gen konfimasyon. Zòn sa yo still toujou rete nan graf lan. Ok? Mwen rete tann YM di m a ki moman ke pou m sell ES. Mwen te vle sell ES, mwen pa t vle sell YM. Paske YM tèlman strong, m panse ke, m di tèt mwen, ok, menm si YM, menm si pa egzanp, si m al pran pozisyon sou YM, li p ap ban mwen menm kantite pousantaj, ou menm kantite pwen pa rapò avèk NQ a ES ki se weaker asset yo. Pa kont, se YM m ap gade pou m konfime ke si m vle sell NQ ou ES. Ok? Paske sa ki danjere avèk divergence tip C, pandan ke mwen m ap konsidere divergence to the upside, that's why mwen di nou lè n ap itilize divergence, fòk nou deja gen biyè nou sou mache a pou nou konnen ki kote nou vle ale. Paske pandan m ap tann bearish divergence la, an menm tan tou, gen yon moun ki gen dwa di, bon, pandan m ap pale de bearish divergence, m ap pale de bullish divergence. Kote ke NQ, pa egzanp, ap kreye low, ok, epi ES avèk, kote ke YM ap kreye low, epi ES avèk NQ pa gen kapasite pou kreye low. Moun nan gen dwa wè bullish divergence, mwen wè bearish divergence. Se sa k fè m di nou, avan divergence lan, fòk ou deja konn ki kote ou vle ale nan mache a. E pou konn kote ou vle ale nan mache a, se matryoshka, se top down analysis. Alright? So now, a kilè m pral gen konfimasyon an? M pral finalman gen konfimasyon an a 10h55. Sètadi, bouji 10h50, 10h55 lan, se li menm ki pral di m, ok, tou lè de asset yo prepare pou ale to the downside. Mentnan, nan tou lè de asset sa yo ki te weak lan, mwen ta pral chwazi trade ES pa rapò avèk li menm ki te pi weaker, ok? Se li menm ki te pi weak, ok? So, la ki sa k pral fèt, mache a pral reyaji nan imbalance, and then li pral drop, epi li pral retounen nan imbalance ankò nan lower time frame, ok? Li pral retounen nan imbalance ankò nan lower time frame, ayayay. Nou va gade ansanm. Delete sa. Se te mèkredi, vwala. Mache a pral retounen ankò anndan yon imbalance. Epi se apati de se moman m di, ok, la, nou sanse pare pou nou ale to the downside, ok? Se te la. 10h50. Vwala. Ok? Mache a pral retounen nan imbalance. M sonje egzakteman kote pozisyon an te ye, men m pa sonje egzakteman e pa rapò a graf lan. M sonje timing pozisyon an, but m pa sonje pa rapò a graf lan kote l te egzakteman. Donk, otomatikman ke mache a retounen nan imbalance sa la, m di ok, mache a li prè pou li ale to the downside. Non, sa se te jedi. Sorry guys. Sa se te jedi. Ok, vwala, men pozisyon an. Ok. Yo tèlman sanble, yo tèlman sanble. Sorry. Here we go. Alright. So, mache a pral reyaji nan premye imbalance anlè a, and then li drop. Li retounen nan imbalance sa ankò, li montre siy de respè. Men tout tan mouvman sa ap fèt, rezon ki fè m poko vrèman vle sell, menm si m te gentan pran premye pozisyon, m potko vle mete dezyèm pozisyon an, se paske YM poko vrèman ban m konfimasyon ke yo vle ale to the downside. Men otomatikman ke 10h55 YM montre m ke yo vle ale to the downside lan, mwen just rete tann ES just ban m yon siy ke l vle ale to the downside, and then mwen peze bouton sell lan. And kisa k pase pa la swit? Mache a pral drop. Ok? And te gen news pandan jounen an, te gen FOMC, te gen yon pakèt news, te gen Federal Funds Rate, but m te deja nan pozisyon an, m ladan, m ladan nèt, jiskaske mache a pral finalman i take profit nou. E trade sa tou, mwen pataje l nan channel yo, ke se swa Telegram, ke se swa WhatsApp, ke se swa Instagram, ok? Mache a fè yon pakèt tan pandan jounen an nan zòn sa, li maymoulen kò l pou pa la swit, li just drop pandan afternoon session nan pou ale to the downside. And of course, stop loss mwen te egzakteman sou tèt high sa, ankò yon fwa, mache a te rive tou pre stop loss mwen. But, m pataje l, m pataje graf yo, m pataje pozisyon an avèk nou sou channel yo, sou kanal yo, donk nou gen dwa wè yo, ok? Mache a maymoulen kò l la, stop loss mwen te egzakteman la, li maymoulen kò l, li maymoulen kò l, boom, li drop. Li te tou pre stop loss mwen ankò. M pa t devan ekran m lè l te bò stop loss mwen. But anyways, sa se te dezyèm pozisyon ke mwen te pran pèsonèlman pandan semèn nan. Nou pral gade ansanm twazyèm trade lan, jan m di nou an, se twazyèm trade lan ke m pa t vrèman twò si de li, ok? Epi kounya, nan jedi, ok, nan jedi nou pral gen divergence ki pral fèt sou 3 asset yo. Nou pral gen mache an la ki sanse kreye yon nouvo high sou NQ, ki kreye yon nouvo high sou ES, pa kont ki pa t ka kreye yon nouvo high nan YM. E rezon ki fè m pa pran trade lan, se paske mwen te vle sell ES avèk NQ. Mwen te vle sell yo a olye ke YM, alò ke se pa yo menm ki weaker. M plis vle trade weaker asset lan, e pafwa divergence lan di m yon asset weak, e ke pousantaj yo di m yon lòt asset weak. Men, si tou lè de di m asset lan weak, si m vle sell, m ap vle se sou li pou m sell. Paske m konnen se li menm k ap ban m plis high probability setup la. Alright? Men mentnan, kisa k ta pral pase pa la swit? Market la ta pral ba yon ti pousan, yon ti drop tou piti, men se ES avèk NQ ki bay pi plis pwen pandan mouvman sa. And then, sa nou ta pral wè ankò ki ta pral fèt, ta pral gen yon ti divergence ki ta pral fèt la, si m pa twonpe m, o nivo de first 30 minutes low, si m pa twonpe m, and then market lan, li move higher, li move ale to the downside. But anyways, n ap still gade pozisyon an ki te ka pran sou NQ, kote ke la, nou sanse genyen priz likidite ki fèt o nivo de high sa, m kwè se te high Asian, oubyen se te high London, don't remember. Ok. Nou genyen priz likidite sa ki fèt, pa gen pwoblèm. E pi, nou pral sanse genyen market lan ki pral ba nou konfimasyon yo nan yon minit. Ok. Sa, se te vrèman nan yon minit ke m te wè konfimasyon an. Ok. Donk la, mache a montre nou ke gen konviksyon pou ale to the downside avèk kreyasyon inverted sa yo. Ok. Avèk kreyasyon inverted sa yo, mache a, li montre nou ke, ok, mwen prè pou m ale to the downside, and then, sa k pase, li drop, li ale to the downside, and again, m pa pran trade sa. Ok. M pa pran trade sa, m gentan konnen, gen nou ki pral di m poukisa m pa t pran, it happens. Sometimes ou rate trade lan, sometimes mache a pa vin nan konfimasyon, e sometimes ou la w ap gade market lan, ou wè pozisyon an, and then ou just pa rantre. And se pa ke gon pwoblèm or whatever. Sometimes it happens. But most of the time, lè w se yon sniper, se ke w ap rete tann egzakteman sa pou rete tann yo, w ap trade pou, w ap pran pozisyon an egzakteman jan pou pran l lan, sa pral fè ke w rate de seri de setup. Pa egzanp, jan m di nou an, pozisyon sa a, nòmalman m ta sipoze trade YM, paske YM, se te weaker asset la. Men m pa pran trade lan sou NQ, like I said, se te stronger an, m pa sell stronger an, vrèman, mwen plis vle sell weaker, ok? Donk sa se te pozisyon ki te fèt nan jedi. Mentnan, vandredi, kisa nou ta pral genyen? Nan vandredi, nou ta pral genyen mouvman sa ke nou catch ansanm live sou YouTube, e si w ap gade videyo a ou pa t live avè nou sou YouTube vandredi an, I'm sorry, ok, si w pa t live avè nou vandredi, I'm sorry, ou rate youn nan pi bèl prediksyon ki fèt nan 21èm syèk la, ok. Nou ta pral gen 2 asset sa yo ki ta pral kreye yon nouvo high, ki se ES avèk NQ. Most of the time, ES avèk NQ, yo mache men dan la men, ok? M panse ke se pa mwen k ap aprann nou sa, nou konn sa deja, ok? Epi nou sanse pral genyen YM la, pa egzanp, ki pa pral kreye nouvo high sa, ki endike nou kisa? Ki endike nou yon weakness bò kote YM, ki montre nou ke, ok, mache a li sanse weak, ok? Pa kont, lè nou te nan sesyon an, nou te wè ke mache a ta prale to the upside. Men m te di tout moun ke mwen wè mache a kontinye ale to the upside paske, pa kont, mwen bearish. E jan m toujou di moun, objektif mwen se buy high, I mean, buy low and sell high. Poukisa? Paske m konnen ke lè market la monte to the upside konsa, pi plis moun, objektif yo se buy. Paske yo wè market la ap monte. Men mwen menm mwen konnen ke anpil fwa buy sa se manipilasyon pou atire plis buyer, se objektif la sa. And then par la suite pou yo drop price nan pri, nan price, number kote yo vle drop li. Ok? Donk se mouvman sa ki ta pral fèt bò kote NQ a ES, YM te deja nan zòn mwen an, ok, nan zòn ke m t ap tann pou l te sell lan. And then, sa k pase an apre, mache a sanse fè tout rès jounen an ap drop. Mache a fè tout rès jounen an ap drop san rete. Ok? Mache a pa janm kreye yon nouvo high sou YM. And then, NQ avèk ES yo just follow YM. N ap wè ke la sou 3 asset yo, se YM ki sanse bay pi plis point to the downside. N ap wè ke l fini a mwens 0.79%, e ES fini a mwens 0.52%, NQ fini a mwens 0.16%. Donk vrèman, YM montre ke li te menm, li te depase weak. Li te depase, li te plis ke weak. Mentnan, yon moun gen dwa mande m ki kote ke li te gen dwa pran pozisyon. Mentnan, sa pral depann de chak moun, ok? Sa pral depann de chak moun, men vrèman sa ki pral endike w kote pou pran pozisyon, se ki kote market lan kòmsi montre konviksyon pou ale to the downside lan e kisa w genyen kòm konfimasyon. Ok, nou deja gen divergence lan, mentnan konfimasyon an se kisa? Konfimasyon ka plizyè bagay nan Trinity an. Li ka imbalance, li ka mitigation, li ka IC candle. Mentnan mwen menm, mwen te plis wè sa a kòm mitigation. Mwen te wè bouji sa a kòm mitigation. And kisa k pase? La a, egzakteman a 9h45 lan, se apati de se moman ke mache a tape mitigation sa a sou YM epi kontinye ale to the downside. Sof ke, la a, m pa t ap ka pran pozisyon, poukisa? Paske NQAES potko montre m ke yo vle ale to the downside. Donk, lè ke ES a NQ montre m yo vle ale to the downside tou, se lè sa mwen menm m pral prè pou m pran pozisyon. E moun ki te live ansanm avè m te di nou ke l difisil pou mwen kounye a pou m antre an pozisyon. Poukisa? Paske m gen yon quote unquote, an kèlke sòt, yon divergence type C. Men pa kont, mwen bearish, men se asset ki weaker yo ki rive nan zòn pou m sell. Alò ke pa rapò avèk relative strength analysis, m sipoze sell asset ki weaker yo, pa sa ki stronger yo. Alright? Donk, ki kote posib trade lan te gen dwa fèt sou YM? Se te la. Se te la, pandan afternoon session nan, kisa nou sanse gen la? Nou gen yon inverted imbalance. And then mache a just tape inverted imbalance lan la, rest in peace. Rest in peace. Mache a just kontinye ale to the downside. Apre ke l fin tape mitigation sa, ok, nan morning session nan, afternoon vini, la, tou le 3 asset yo montre m ke yo vle ale to the downside. Paske la, sonje ke tout t ap monte. Tout t ap monte, I mean, NQAES t ap monte, ok? Pa kont la, e se la senkronizasyon an enpòtan. Se la senkronizasyon an sanse enpòtan. Paske la, tou le 3 asset yo montre ke, ok, nou vle ale to the downside, and then kisa k pase next? Ou gen konfimasyon sa. And weaker asset lan, se li menm ki vrèman pa ezite pou l lage kò l nan fenèt lan. Li just dropped. Alright? So, se te revizyon pozisyon, de twa trade ki te ka pran pandan semèn nan, yon moun ki t ap trade pandan semèn nan, ki itilize konsèp mwen yo, m sur et certain gen youn nan trade sa yo pran. Ou gen dwa pa pran tout, men m sur et certain ke ou pran youn ladan yo kanmenm. E ou pa bezwen anpil pou gen yon bon semèn, pou gen yon semèn ekstraòdinè. De, twa bon grenn trade. So guys, m ba nou randevou nan lòt videyo. Bye bye, à la prochaine.